Byenvini nan chanèl Akonba Vodou. Akonba Vodou ap salye tout fan li yo. Tout moun ki gentan abòne sou chanèl la nou di nou mèsi. E si nou poko abòne, se premye fwa nou vizite, nou di nou byenvini e lè nou fin gade videyo yo, nou mande pou nou kapab like yo e pa bliye pataje link yo. Akonba Vodou ap pote ti koze pou nou tanzantan pou nou kapab chanje mantalite nou, pou ede tèt nou, pou nou ede fanmiy nou, pou nou ede kominote nou, pou nou ede peyi nou. Chanjman pa fèt san w pa chanje mantalite w, jan w panse, jan w fonksyone. Tout moun ki fè siksè, se paske yo vin gon nouvo fason yo panse, e paske yo panse diferan ki fè yo arive fè siksè. Sitou lè w soti oswa lè w ap chache on chanjman pou fè nan vi w, premye bagay pou fè se chanje mantalite w, chanje jan w panse, e l ap aji sa w atire. Jodi an, Akonba Vodou pote on ti koze pou nou sou dezyèm chakra a. Dezyèm chakra a se chakra sakral lan. Chakra sakral lan, oubyen dezyèm chakra a, se dezyèm pa pou nou moute nechèl pou nou kapab debloke enèji Kundalini nou. Chakra sakral lan asosye avèk eleman dlo. Li se likid, mouvman. Se nan chakra sa a ke nou santi nou vivan. Se chakra sakral lan ki baz nou pou enèji seksyèl ak tout sa ki nan sibkonsyans nou. Se li menm ki kontwole ògàn seksyèl yo, gwo entesten an, pèlvis lan, blad pipi nou, sistèm lenfatik, ògàn eliminatif nou, pasyon nou, santiman nou, imajinasyon nou. Senbòl chakra sakral lan se yon flè lotis e koulè li se oranj. Li menm li gen 6 petal. W ap wè sou ekran an, w ap wè 6 petal, pa bliye e chakra rasin nan te gen 4 petal, sa li menm li gen 6 petal. 6 petal sa yo senbolize 6 kalite ke nou dwe metrize pou pirifye chakra sa a. Kisa kalite sa yo ye? Se kòlè, rayisman, jalouzi, mechanste, visye, ou vle tout pou tèt ou, avèk ego. Answit n ap wè gen 2 sik. 2 sik sa yo, yo fòme yon lalin kwasan. Lalin kwasan sa a, li senbolize mouvman. E tout tan gen mouvman, ap toujou gen tranzisyon, sa vle di mouvman p ap janm fini. Chanjman se yon fenomèn ki kontinye. E pandan chanjman ap fèt nan vi nou, sa lalin kwasan sa a senbolize, se pou nou kapab, li ankouraje nou pou nou ka konprann ke mouvman sa yo mande pou nou kite lanati fè travay li, pandan nou menm, nou antre nan nou menm pou nou kapab asepte chanjman sa yo ak mouvman sa yo k ap fèt. Lè sa, lè nou kite lanati travay, nou kite lanati ap fè mouvman pa l, chanjman pa l nan fason pa l, nou menm n ap ka asepte mouvman e chanjman sa yo pli fasil. Gwo sik lan, li senbolize nati siklik nesans, lanmò ak renesans. Fòk nou konnen ke lalin nan se yon senbòl feminen e faz lalin yo, yo senbolize e imòtalite, ekleraj, oswa li ede kòmsi tout sa ki nan fènwa soti. E li reprezante fènwa lanati an tou. Paske nou konnen tout bagay gen de faz. Li gen yon faz klè, li gen yon faz nwa. Se menm jan avèk nou menm. Nou gen yon faz ki limyè, nou gen yon lòt faz ki fènwa. Yo rele sa the shadow self. Oswa n te ka di pati lonbraj ou, ti ki fènwa a. E pou nou kapab jwenn balans, fò nou balanse sa yo, paske nou pa ka genyen limyè san nou pa gen fènwa. Se konsa lanati kreye, se sa k fè gen solèy, gen lalin, e chak bagay yo gen faz yo. Gen nwa, gen blan. Fò nou jwenn balans pou nou balanse toulède, paske nou bezwen toulède pou nou kapab avanse. Lè chakra sakral lan balanse, nou optimis, nou pa gen enkyetid, nou kreyatif, nou itilize imajinasyon nou byen, nou gen bon entwisyon e nou atire pwòp santiman pa nou. Nou pa kite moun ap di nou kijan pou nou fonksyone, nou kapab swiv entwisyon pa nou pou nou konnen kijan pou nou fonksyone. Non pli fonksyone, nou swiv entwisyon nou pou nou kapab fè desizyon. Ou konprann sa? Paske se konsa e espri yo kominike avè nou pa entwisyon nou. Lè chakra sakral lan bloke, nou jwenn nou gen pwoblèm, nou toujou gen move santiman, e li ka prezante tankou depresyon, nou pa gen stabilite, nou gen anpil emosyon, nou pa ka itilize imajinasyon nou byen, gen moun li bay pwoblèm e fonksyon seksyèl, gen moun ki pa ka repwodui timoun, e gen de moun menm ki dejwe, eskize m, paske yo adikte, yo vin adikte avèk dwòg, oswa pònografi, oswa alkòl. Ki fason pou nou ouvri e balanse chakra sakral lan? Pou nou kòmanse, n ap manje yon seri de fwi ki genyen prèske menm koulè avèk chakra sakral lan. Anana, zoranj, mandaren, mango, melon, tout lòt fwi ki, sitou fwi ki gen dlo, paske chakral sa a, li asosye avèk eleman dlo. Sa vle di tout vejetab, tout fwi ki genyen anpil dlo, se li menm pou nou ta va ap manje. Nou ka fè meditasyon bò dlo. Si nou pa bò dlo, nou kapab imajine yon koulè oranj k ap vibre nan zòn ki pi ba lonbrik ou, paske se la chakral sa a pozisyone. W ap mete de dwèt anba lonbrik ou e w ap jwenn plasman an. Sa vle di lè w ap fè meditasyon an, w ap fè imajinasyon ke limyè oranj sa a ap vibre sou e pati anba lonbrik ou. Lè n ap medite, eseye pou nou pa, eskize m, lè n ap medite, eseye pou nou pa fokis sou anyen. Sa ki plis enpòtan, se pou nou kapab fè kò nou pli kalm e fè kò nou lache. Se kòmsi m ta di w nou kite kò nou ale pou nou antre an trans, pou nou ka jwenn koneksyon, pou nou fè travay ke n ap fè a pou tèt nou. Men enpe mantra ke ou kapab repete e kòm toujou, ekri pa w sou santiman sa w santi w sipoze di pou w kapab debloke enèji sa a. Mwen pasyone avèk lavi. Mwen se yon èt sansyèl e mwen trè kreyatif. Mwen jwi lavi mwen an sante. Mwen konekte ak santiman mwen yo. Mwen vivan e m toujou konnen. Mwen anbrase tout sa ki fè m plezi. Mwen anbrase abondans. Santiman mwen yo pozitif e yo ede mwen geri. Mwen anbrase enèji sansyèl mwen ki balanse. Mwen anbrase enèji kreyatif mwen ki balanse. Mwen apresye kapasite mwen pou mwen santi mwen vivan. Mwen swiv ki kote enspirasyon mwen yo mennen m. Mwen se yon kreyatè avèk linivè la. Akonba Vodou voye anpil enèji lanmou pou nou. Pa bliye like videyo an, abòne si w poko abòne e pataje link lan. E si nou vle tou kite kòmantè nou pi ba videyo an, n ap reponn ou. Mèsi.